kote m poko fè way. E m poko moute anlè a pou m wè, pou m gen kontwòl lari a menm non men. Epi piti, piti ki nan blòk la menn, soti toutè parèy mwen menn. E m fon di fò m jere misye. Ki m pral fè la pou m jwe bon dil la pou m ta bay misye achte yon rèd sou ti marijuana misye ta fimen l t ap bon. Shit! M pa konprann lari a la menm non. Bonswa baz mwen. Sa gen la, silvouplè, m fèk vin nan riyèl la la, m pa konnen si m deranje w non. Èske w pa konnen yon moun ki rele Jean Robert nan riyèl la la? Jean Robert? Wi, yo ban m pran yon telefòn. Jean Robert? Jean Robert m bezwen. Men Jean Robert. Wi, se Jean Robert. Mèsi, mèsi anpil. Respè wi. Alèz. Jean Robert w bezwen. Jean Robert. Bonswa, mesye Jean Robert. Oh, sa ki? Diaspora desann? Oh, Jean Robert. On bagay te pou m ba w la, Jean Robert. Madam Margaret. Madam Margaret. Bò telefòn nan. Di mèsi anpil. Li di konsa, w ap jwenn yon djòb sou li. Kòb la tou sou li. Men kounya la, pou al dèyè l pou li. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Di madam Margaret m ap rive kote pita, tande. M ale, Jean Robert. Pa gen pwoblèm. M gentan pèdi, wi. Ah, ok, ou ye la m ye. Ok. Jean Robert. E ou t pote sa m ap fè la? Kisa w fè la? E mwen t bay non, Jean Robert. E mwen t bay non. Wi, e mwen t bay non. Jean Robert, ou konnen m Bon, e mwen t bay non. Mwen menm gad kòman w fè di la. Sa ye di la. Ou pa menm gen espas pou Dil la fèt. Sa m di w la. Nan jwe dil la, nou pral jwenn. A few minutes later. Hey, e pa ou menm? Kote telefòn mwen madanm mwen ba w bay Jean Robert a? M bay Jean Robert telefòn nan wi. Tonnè boule m manti, genlè Jean Bernard w bay li. M bay Jean Robert telefòn nan wi. Anhan! Sa vle se men sa e konplo wi. Yo ba w bay on moun telefòn, ou pran, ou pran. Kot telefòn nan frè? Sa m bay Jean Robert telefòn nan mwen menm bòs la. Jean Bernard w bay li, m pral wè, m pral makra. Èske Jean Robert pa gon mouchwa nan tèt li bòs la? Mouchwa? Wi. Li te gen mwen, li te gen mouchwa nan tèt li. E de chantè pale.